Jodi an m pote yon move nouvèl. Malerezman sa son move nouvèl. Vòl Ayiti Brezil la pap fèt ankò. Ki vòl espesyalman ke map pale? Vòl nou sonje ke mwen te vin anonse nou la, m te di nou vin achte biyè pou 5 fevriye o debi. Malerezman ki ta pral gon ti dekalaj ki ta pral tonbe pou 7. Se vòl sila ke mwen vin pale avèk ou ki te 7 fevriye a. E konpayi ki te anchaje pou fè vòl la, se te Sunrise. Malerezman, Sunrise di nou ke li pap posib pou ke yo kapab fè vòl la pou nou ankò. Wi, nou te gentan peye kontra. Wi, moun yo te gentan peye. Wi, vòl la anile. Kounye a, kisa ke nou ap fè? Tout moun nèt ki te achte biyè yo, w ap rete konekte avèk ajan ke ou menm ou te achte nan men l lan. Tout moun nèt ki te deja peye, san enkyetid, pa fè tèt kase pou kòb ou, kòb ou deyò, nou konnen kòb ou deyò. Nou konnen ke kòb ou p ap pèdi. Pa bliye m te toujou di nou sa, mwen menm, mwen preche kredibilite. Pa fè m konfyans. M pa vle pèsonn moun fè m konfyans. Paske menm Bondye nan syèl la di pa fè pèsonn konfyans. Men, mwen reklame yon kredibilite 10 sou 10 oubyen 100 pou 100 nan men w. E ekip lan tou, ekip lan pa moun, pa gen moun nan ekip lan ki ap pran kòb moun, k ap manje kòb moun, k ap gaspiye kòb moun. Non, sa pa egziste nan ekip sa. Silvouplè, rete konfyan, vòl la anile, konpayi an deja fè konnen ke l ap retounen kòb la ban nou, imedyatman kòb la retounen, tout moun ap resevwa kòb yo. E youn nan bagay ke mwen menm m ap di tou, li grav pou nou menm antanke Ayisyen, si m pa ta eksplike sa yo, koz ki koz vòl la pa fèt la, m panse ke m kapab manke nan eksplikasyon an. Paske anpil nan nou n ap atann sa. Poukisa l pa fèt menm? Kisa ki pwoblèm nan? Kisa ki pwoblèm nan? Men, mwen menm, ou ka gade lòt moun ki pral eksplike w anpil lòt pwoblèm. Paske gen anpil nèg ki t ap voye monte. Voye monte yo pa enterese m paske mwen menm, mwen pran yon direksyon nan vi m, se pa janm yon andikap pou pèsonn. Se sa k fè m pa gen pwoblèm avèk yon nèg ki chwazi voye moute nan fason pa l. Men yon sèl bagay, depi se biznis ou chwazi fè, genyen gwo risk nan biznis. Jan ke nou te anonse o debi, kontra te vrèman chè, ki fè ke vòl la te vrèman chè. E vòl la te nan yon pri tou ki te egzajere, jan anpil nan nou te konnen, nou te di l ke pri an egzajere, malerezman, se konsa ke li te vle, li te posib. Si yon moun te ka achte l, ok, l achte l. Men, dabitid, nou konnen ke m konn vann biyè 4500 reais. M konn vann biyè 5000 reais. Sa ka rive tou li tonbe nan 6000, sa ka rive li tonbe nan 7000. E gen de pafwa nou konnen gen de zanmi ki konn jwenn sipò ki gen biyè a nan yon pri ki vrèman abòdab. Ebyen, konpayi Sunrise ki te responsab pou fè vòl la, o debi li te garanti tout bagay pou 7. Aprè, li ta pral menm anonse yon lòt chanjman ankò kote vòl la ta pral tonbe pou 9. Anpil moun te kenbe 9 la, men mwen te di ke li enpòtan pou ke nou kapab anonse moun yo. E anpil moun te deja konnen 9 la. Men konpayi an li menm, li ta pral gen yon ti difikilte oprè de ANAC pa rapò avèk kèk rekòmandasyon yo te fè l. Sou rekòmandasyon li yo, sa te vin koz ke genyen yon ti ogmantasyon ke li te jije ki nesesè pou li menm pou ke pati pa l la kapab 100 pou 100. Epi n te di ok, pa gen pwoblèm ankò, paske priyorite moun yo nan moman se vwayaje. Priyorite moun yo se pa gen vòl, fòk nou fè vòl la kanmenm nenpòt jan sa ye. Ebyen tout bagay ok pou 9 pou avyon an kapab vole. Malerezman, ankò yon fwa, souden, nan espas 72 èdtan, yo pral ban nou 2 move nouvèl, pral pèmèt ke li p ap kapab vole e li prè pou l remèt kòb la, kòb kontra li prè pou l remèt. Otorite ANAC yo pa gen okenn enkonvenyan. ANAC pa gen pwoblèm pou ke Sunrise li fon vòl vini nan peyi Brezil. ANAC pa gen pwoblèm nan. Men sèlman, imigrasyon mete yon pwen. Imigrasyon fè konnen, si yo vini avèk moun ki ilegal nan vòl la, y ap peye multa. Kòman m te ka di multa? Amand. Y ap peye amand. Y ap peye amand. Si toutfwa yo vin avèk moun ki ilegal. Èske moun ki ilegal yo se pwoblèm pa nou? Oubyen se pwoblèm pa Zen Imigran, se pwoblèm pa yon lòt konfrè, se pwoblèm pa yon lòt moun. Non. Nan vòl sa espesyalman, nou tèlman konn pwoblèm yo, nou fè si ke tout moun ki la ka temwanye sa. Depi w gen viza, w ap achte nan men Zen Imigran, w ap achte nan men yon lòt moun, li di w, ban m pwotokòl viza w la. Sa se pou evite genyen moun ki monte avèk fo viza. 1, nou mande w viza, epi nou mande w pwotokòl viza ke OIM ba ou a pou viza w la. Ebyen, dezyèm solisyon an, moun ki gen rezidans yo nou konnen se la fwod lan plis ka pase, nou egzije tout ban nou CPF. Moun ki pa tou gen CPF nan rezidans yo. E nou verifye sou sistèm Polícia Federal la pou n wè èske dokiman moun nan li vrèman e vo nonb de tan ke petèt moun sa di l genyen depi l rezide. Pafwa pafwa, m wè ti erè a, CPF moun nan konn fèt nan yon tan oke, e ki pa vrèman bate avèk kantite tan petèt li menm li di l rezide Brezil. Sa, depi nou jwenn jan de sitiyasyon konsa yo, nou tou refize yo, paske nou pwoteje imaj nou antanke moun, nou pwoteje imaj konpayi an k ap bay yon sèvis avèk kominote ayisyèn nan. Malerezman, konpayi an genyen yon ensètitid tou oprè de ajan imigrasyon nan peyi Dayiti yo. Paske anpil fwa nou menm bò kote pa nou nan peyi Brezil, nou tèlman fè efò pou evite ke nèg fè fwod, men moun yo arive anbake kanmenm. Kòman yo fè anbake? Nou pa konnen. Kibò yo pase? Nou pa konnen. Sa m pa ka reponn kesyon sa. Se menm jan yon moun Etazini, si w ta rele l la, ou ta di l, kòman fè l sot Etazini avèk yon malèt pou l pèdi laptop, li pèdi rad, li pèdi bijou, sa m pa konnen tou. Si w ta rele yon moun Etazini, di w l t al Ayiti a yon malèt, lè l rive yo ouvè malèt li, li pa konn si se anlè yo ouvè l, li pa konn si se lè l ateri Ayiti yo ouvè l, li pa konn si se Etazini yo ouvè l. Sa pwouve a klè ke ayewopò lakay nou an, li gen ti feblès ke n ap mande avèk otorite yo, silvouplè, ann fè l pou onè peyi nou, paske imigran yo, Ayisyen yo ap soufri. N ap soufri paske pa gen avyon ki pou fè vòl ke nou menm nou nesesite yo. N ap soufri paske lè mwen menm yon lòt, yon gwoup pran yon inisyativ pou ke yo kapab òganize yon vòl, egzijans yo ankò mete dout sou kapasite ke nou menm nou genyen. Mete dout sou kalite sèvis ke nou menm nou ap ofri anndan ayewopò a. Silvouplè, sa li fè imigran yo soufri, li fè imigran yo ap pase mizè. Moun ki Ayiti t bezwen monte, moun ki deyò t bezwen rantre. Jodi an nou bezwen yon sistèm ki fyab. Jodi an nou bezwen yon sistèm lè ke yon Ayisyen ap fè yon bagay pou l fyè ke li fè l byen. Jodi an nou bezwen yon sistèm kote m kapab kanpe pou m fyè ke m se Ayisyen. Paske Ayisyen k ap kolabore avè m nan li fè l paske li dwe fè l. M pa vle yon sistèm kote tout moun nèt ki ap entegre, entegre la dout. Ebyen, avyon an pa pè pou ke l pa gen yon amand, pa pè pou ke l pa jwenn yon enkonvenyan ki pral egzije l pou l peye yon sòm, petèt ki ka pa nan avantaj li, li tou chwazi fè yon ti kraze kite sa, li kite sa la pou l pa fè zen. Nan kontèks sa, vòl la anile. Li p ap ni 7, ni 9. Vòl la anile. Kounye a se remèt kòb. Avyon an deja di l ap remèt kòb la, konpayi an di l ap remèt kòb la. W ap sèlman pran yon ti tan pou ke nou menm nou kapab retounen kòb ou ba ou. Jan ke nou anonse l, rete konekte avèk ajan ke ou menm ou t achte biyè nan men l lan, li ap di w tout sa k ap fèt. Ou pa bezwen rele m si w pa t achte nan men m. Ou pa bezwen rele yon lòt moun e si w pa t achte nan men lòt moun nan. Rete konekte avèk moun ou t achte nan men l lan, l ap di w kòman sa ye e imedyatman kòb la retounen sou kont li, l ap retounen kòb ou pou ou. Jan m di nou, nou pa konn pran kòb moun, nou pa konn sove avèk kòb moun, youn nan garanti ke nou genyen menm si n te nan syèl, menm si n te nan lalin, w ap wè vizaj la vin devan w. Paske sa, li presye pou mwen. Imaj sa, li plis ke lò pou mwen. A, li depase lò, li plis ke dyaman, li depase dyaman, ou konprann? Paske imaj mwen vo anpil pou mwen. Silvouplè, rete konfyan, ou menm ki gen kòb espesyalman nan men m, oubyen nan men yon lòt zanmi, rete konekte avèk zanmi pa w la, epi w ap jwenn kòb ou sou tèt dwèt ou oubyen sou tèt dada w, jan w vle l la. Se Zen Imigran, zanmi w toutan, nou toujou la pou n kolabore, nou toujou la pou n pote vòl pou ou e ba w opòtinite pou vwayaje. Silvouplè, fè nou kredi. Ban nou kredi, paske nou p ap fè w wont. N ap wè talè konsa. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran. peze ti pous lan ou wè ki devan w lan ki se like la, epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a, peze li, epi pran klòch la, mete li sou tout. Ann antre nan enfòmasyon.